Bonjou, bonswa entènèt. Sa depan de kilè ke nou pral gade videyo sa ke mwen reprezante nou la. Kote ke Ayisyen ap pase mizè nan Sendomeng, kote ke yo mete Ayisyen nan prizon. Yo lib, men se son de prizonye ki lib yo ye. Sa vle di ke yo pa ka vake nan aktivite yo jan ke yo ta vle. Kote ke imigrasyon fin anraje nan kò Ayisyen an Repiblik Dominikèn, kote ke Ayisyen pa gen valè. Akoz ke dirijan nan peyi nou p ap travay pou pèp, yo p ap travay pou peyi, ou konprann, y ap travay pou pòch, y ap travay pou ti zanmi, y ap travay an kolòn. Se sa fè jodi a mwen reprezante nou videyo sa ke n ap gade la, kote ke Ayisyen ap pase mizè, w ap gade yon imigran ayisyen ki nan kamyon imigrasyon an, epi pandan kamyon an pral avè yo, epi te gen yon machin polis pa dèyè a, epi misye pran risk, li vole atè, epi li pete kous kouri l ale. Kisa k mete nou nan sa? Paske nou pa gen dirijan. Depi apre Jean Claude Duvalier fin ale, se yon ekip dirijan k ap plen pòch yo, k ap travay pou an ti zanmi, k ap travay an kolòn, yo p ap travay pou pèp. Epi gen yon deklarasyon Joseph Lambert te fè pandan semèn nan, pase m pa t vle pa pase sou sa, m pa t vle pa fè yon rezime sou sa. Lè m ap gade deklarasyon Joseph Lambert kote l te di ke eleksyon ki te fèt sou Preval la, se pa t, Michel Martelly pa t kalifye pou dezyèm tou, se te Jude Célestin ki te kalifye pou dezyèm tou. Kote ke li vin revele sa jodi a. Mwen menm, sa ke m ap mande, poukisa se jodi a li vin avèk tèz sa? Poukisa se jodi a li vin eklèsi pawòl sa? Apre ke li fin kole dèyè l avèk nèg PHTK yo, li fin fè fòtin, li fin rich avèk ti zanmi l, fanmi l, yo fin fè kont kòb yo nan gouvènman PHTK a. Ou konprann, yo te fin tounen pwason kraze nan bouyon. Kounye a, kote ke kat la mal bat pou li, e gouvènman ameriken an koupe viza yo, viza misye pou malvèsasyon, pou maljesyon, pou pa respekte peyi, pou kraze peyi, ou konprann, pou jan ke y ap egzèse pouvwa yo mal, gouvènman ameriken an koupe viza misye, kounye a se kounye a la misye ap fè de se de revelasyon, ameriken, se ameriken ki te chwazi Michel Martelly, se ameriken ki te koule Jude Célestin, men poukisa oparavan lè ke dezyèm tou eleksyon pa t fèt, misye pa t fè revelasyon sa yo, misye pa t di tout bagay sa yo, pou pèp la te konn sa ke pou li te fè, men se lè ke li fin rich, li fin kole kò l avèk nèg PHTK yo, pandan ke jounen jodi a yo koupe viza l epi l ap vin pale de nèg PHTK yo pa t kalifye antanke, an palan de Michel Martelly, pa t kalifye pou dezyèm tou, se nèg ORA yo ki te foure Michel Martelly nan dezyèm tou. Mwen menm, mwen santi m yon ti jan endiye lè m ap gade yon nèg tankou Jean Mona, ki se yon gran jounalis, ki yon jounalis ki avize, e m kapab di majorite pèp ayisyen an gen konfyans nan misye, yo renmen misye, epi misye kite okazyon sa a pase, li pa mare pye Joseph Lambert avèk de se de gwo kesyon pou di misye, poukisa se jodi a la, apre ou fin fè tout kòb ou avèk nèg PHTK, kounye a la ou vin revele de se de pawòl sa, pandan ke yo koupe viza w, poukisa se kounye a ke ou vin di sa, poukisa oparavan, avan dezyèm tou eleksyon an te fèt, ou pa t revele pawòl sa, ou pa t mete pawòl sa yo deyò, poukisa se jounen jodi a la, pandan ke yo fin koupe viza w, pandan ke gouvènman ameriken an pran sanksyon kont ou, se kounye a la ou fin revele pawòl sa, ou fin fè tout fòtin ou, ou fin milyonè avèk nèg PHTK yo, se kounye a la ou vin revele jan de bagay sa. Mwen menm, m santi ke mwen endiye paske m wè mesye Jean Mona kite gran okazyon sa a pase, li pa poze misye kesyon sa a. Sa vle di ke mwen menm, m fin pa konprann sa k ap pase nan peyi a. Mwen fin pa konprann se de jounalis nan peyi sa a. Ou konprann, jounalis nan peyi sa yo, dèfwa, yo gen nèg pa yo, y ap kouvri pou yo, kòmsi lè se nèg pa yo, yo p ap poze de kesyon di, men lè se nèg ke yo pa fin renmen figi, fòm figi yo, yo poze yo de se de kesyon di pou ke yo mare pye yo. Mwen, m byen regrèt ke m wè Jean Mona, antanke yon jounalis ke nou apresye, epi ki kite gran okazyon sa a pase kote ke li te ka mare pye misye, anfas piblik avèk de se de gran kesyon, pandan ke li fin fè kont fòtin li nan nèg PHTK yo, li fin fè yon meli meno, meli meno, li fin tounen yon pwason kraze nan bouyon, pandan ke kat la mal bat nan men l la, se jounen jodi a li vin revele pawòl sa yo. Ok, se sa ke m t ap fè, se ti rale sa ke m t ap fè pou nou mezanmi, zanmi m yo sou entènèt la, m ap di nou pataje, abòne pou nou ka ankouraje mwen nan chanèl la. Mèsi. Bonjou, bonswa entènèt. Sa depan de kilè ke nou pral gade videyo sa ke mwen reprezante nou la. Kote ke Ayisyen ap pase mizè nan Sendomeng, kote ke yo mete Ayisyen nan prizon. Yo lib, men se son de prizonye ki lib yo ye. Sa vle di ke yo pa ka vake nan aktivite yo jan ke yo ta vle. Kote ke imigrasyon fin anraje nan kò Ayisyen an Repiblik Dominikèn, kote ke Ayisyen pa gen valè. Akoz ke dirijan nan peyi nou p ap travay pou pèp, yo p ap travay pou peyi, ou konprann, y ap travay pou pòch, y ap travay pou ti zanmi, y ap travay an kolòn. Se sa fè jodi a mwen reprezante nou videyo sa ke n ap gade la, kote ke Ayisyen ap pase mizè, w ap gade yon imigran ayisyen ki nan kamyon imigrasyon an, epi pandan kamyon an pral avè yo, epi te gen yon machin polis pa dèyè a, epi misye pran risk, li vole atè, epi li pete kous kouri l ale. Kisa k mete nou nan sa? Paske nou pa gen dirijan. Depi apre Jean Claude Duvalier fin ale, se yon ekip dirijan k ap plen pòch yo, k ap travay pou an ti zanmi, k ap travay an kolòn, yo p ap travay pou pèp. Epi gen yon deklarasyon Joseph Lambert te fè pandan semèn nan, pase m pa t vle pa pase sou sa, m pa t vle pa fè yon rezime sou sa. Lè m ap gade deklarasyon Joseph Lambert kote l te di ke eleksyon ki te fèt sou Preval la, se pa t, Michel Martelly pa t kalifye pou dezyèm tou, se te Jude Célestin ki te kalifye.